Sa k pase? Non mwen se Marilyn. E m byen kontan wè nou jodi an. Jodi an, m te anvi filme videyo sa kòmsi se yon sijè ki mwen kenbe a kè, ki se amitye. Paske, m pa pral di mwen se yon moun ki pa gen chans avèk zanmi, men mwen se yon moun ki pa gen chans avèk zanmi. I'm an intro extrovert or an extro introvert, whatever jan li ye a. Men mwen tou lè de. Alright, basically genyen tès sa ke m te fè. Kote, kòmsi ki detèmine ke mwen se yon ambivert, sa vle di ke mwen tou lè de, introverted extrovert or extroverted introvert. Basically, mwen gen karakteristik tou lè de lakay mwen. Mwen pa sèlman kòmsi anfème sou mwen menm oubyen sèlman pa pale ansanm ak moun, ni jan de trik sa yo. E mwen pa totalman, like, extrovert tou, kote m toujou soti, m toujou ak gen zanmi, m gon pakèt pil zanmi, like, Facebook mwen ap eksploze, Instagram mwen ap eksploze ak kòmantè, DM and that kind of stuff. No. Just that, mwen gon balans, plizoumwen lakay mwen, kote, depandaman de kote m ye a, ou ka wè kòmsi m pa pale, alright? I don't say anything, m rete sèlman kòmsi m ap obsève, e kòmsi m pa eksprime m twòp. E dèfwa tou, m gen dwa ansanm avèk zanmi m, like, w ap panse se moun ki pi extrovert ki gen sou tè a, tèlman kòmsi mwen pale, m alèz, like, everything. So, basically, mwen se, mwen nan mitan. Dèfwa kòmsi mwen introvert, dèfwa kòmsi mwen extrovert. Lè kòmsi m fè twòp tan ansanm avèk zanmi, like, I need time off pou m al lakay mwen e pa pale ak moun. M santi kòmsi li se yon sòt de pwoblèm. Dèfwa, paske gen de zanmi kòmsi ke mwen genyen, men ke mwen fèk kòmanse zanmi ansanm avèk yo, like, they want to be with me all the time. They want to text me, they want to talk to me, let's do this, let's do that. And, you know, text me, hey, how are you, every single day. And I'm not the type of person to talk to you every single day. That's just me. Donk, dèfwa kòmsi yo gen dwa panse ke, like, oh, Marilyn pa konn fè zanmi, m ap repouse yo, tandiske se pa sa ditou, se jis ke, well, m pa gen anyen pou m di ansanm avèk ou on a daily basis. Lè m rankontre ansanm avè w, yes, m ap gen anpil bagay pou m di w, hey, tèl bagay pase, tèl bagay pase, like, kòman tèl bagay ye, byen ke kòmsi m pa pale de vi prive m, menm avèk zanmi m, men an menm tan, like, m santi ke y ap atann plis de mwen on a daily basis, but that's not me. I can't, I don't know what to tell you. Lè m fin mande w kòman w ye, kòman w te pase semèn ou, kòman travay lan ye, that's it. M pa renmen rakonte moun pwoblèm mwen, oubyen kòmsi sa k ap rive, sa k pase, si gon bagay kòmsi grav ki pase. M gen dwa di w, m mansyone l kòmsi konsa. E ou konn sa k bèl lan, se ke moun nan kòmsi m gen dwa vrèman apresye l, m gen l nan kè m, like, franchman, m gen moun nan nan kè m, m panse ansanm avèk moun nan prèske chak jou, like, m ap pale ansanm avèk, m gen dwa pale avèk yon lòt zanmi m, hey, entèl, entèl te fè tèl bagay, petèt ke lòt zanmi an pa menm konnen l menm, oubyen kòmsi yon fanmi oubyen bagay konsa, yon fanmi oubyen yon lòt zanmi. Epi, ou pa menm konn de ki moun m ap pale an. But, kòmsi, di mwen sa m gen yon la, de tanzantan, petèt yon fwa pa semèn, m ka rele w, m di, hey, sa k pase, kòman w ye? M anfòm, m anfòm, ok, dakò, babay. Epi m fini. Like, konsa tou m gen dwa FaceTime, bon, pa FaceTime. M pa gen iPhone. M gen yon iPad ke m pa itilize, but m pa gen FaceTime. M gen dwa rele w sou WhatsApp. Rele w sou WhatsApp, hey, sa k pase, bagay sa yo, sa k regle. Nou gen lontan n pa wè, bagay sa yo fò n pale. Epi se tou. Donk, e m son moun kòmsi ke m vrèman rezève. M vrèman rezève. So, m konnen moun renmen jije moun pou nenpòt kisa. Donk, li t ap fè m mal kòmsi pou se pwòp zanmi w kòmsi k ap jije w ankò kòmsi li pa ansanm avè w. Donk, mwens enfòmasyon w genyen, e tan ke nou pase ansanm yo kòmsi yo pase nan kè kontan, the better. E konsa m wè l, franchman. E konsa m wè l. M sonje nan inivèsite menm jan, nan kolèj, bon, m vle di nan high school, li te menm jan tou, kòmsi m pa t janm gen anpil zanmi nan lekòl la. M te gen moun ke m te konnen, ke m te vrèman gen nan kè m, men kòmsi nou pa pale souvan, nou pa soti, nou pa al lakay youn lòt. Gen de moun ke m te rankontre Ayiti, de zanmi ke m te gen depi Ayiti, ke m pa janm konn lakay yo. M pa janm konn lakay yo. Men se de moun kòmsi ke m vrèman konsidere ki nan kè m, nan sa l ye, m pa wè poukisa. Like, yon amitye pa ka konsa. Jis moun ki renmen youn lòt, men ki bay chak ase espas pou yo grandi e fè sa yo gen pou yo fè, san ke amitye an pa oblije kraze oubyen deteryore. Donk, zanmi ka toksik tou. Zanmi menm jan ak fanmi ka toksik. Donk, m renmen ma solitude, m renmen ti tan pou kò m, m renmen le fait ke m ka ret lakay mwen san m pa oblije kòmsi nan abiye chak jou ap sot san sa avèk moun oubyen kòmsi pou moun lakay mwen tout tan. Si m deside fè yon spaghetti blanch jodi an, like, m ka fè spaghetti blanch san pwoblèm. Si jodi an tou, m ka fè yon manje kòmsi ki fancy, men pandan manje an fancy an tou, li gen dwa kòmsi pou yon manje fancy ka manje a 3 moun. Ou konprann? Donk, m konprann kòmsi pataj se byen. Men an menm tan tou, like, m pa konnen. Se jis de panse. Fè m konn sa nou panse e fè m konnen tou, like, ki jan de moun ke nou ye. Alright? Donk, yeah. Jis yon ti videyo de mwen menm ki ap. Mèsi anpil paske w gade videyo sa jodi an, and n ap wè pwochèn fwa. Bizou, bizou. Bye bye.